Sou network, ok. Wi, ok. Enben, sou nou la. Non, se konn fè sa, wi. Ok, toujou pwoblèm entènèt nou gen la. Men n ap jere sa. N ap jere sitiyasyon an. Nou wè gen anpil preparatif k ap fèt pou fèt la la. Bon, a si n ka di pou fèt la. Nou ka di machann yo ki motive. Machann yo motive, y ap prepare anpil aktivite la, pou yo wè si yo ka fè, si yo kapab prepare pou moun jele yo. Bon, n ap avanse, nou sot sou plaj lan. Nou sot pèmèt moun yo wè, e la Pouchon, w ap gade Pouchon. N ap avanse la, sou pon sa. E si nou gade devan, nou wè ke pon ki nan antre, nan sòti jele a, mwen di sa, ki reyabilite an un laps de tan. Yon tan rekò e pon an reyabilite. Alò ke, depi avan 14 out, pon sa a li te gen pwoblèm. E jiska prezan, moun yo akomode yo san ke l pa reyabilite. M panse la, se fòk moun yo fè yon rega sou pon sa a tou, en. Bon, n ap kontinye paske nou wè gen mesye atizan yo ki devan an. E mesye atizan yo. Nou al fè yon pase wè yo. Men kanmenm, gen de moun k ap antre jele. M pa konn se machann yo k ap regle, kijan k ap fè preparasyon, men gen moun nou wè k ap antre jele. Wè atizan yo ki la. Wè, si w ap vini, si w ap vin jele, fòk ou panse a vini a yon bagay nan pòch ou. Konprann? Fòk nou panse a vini a yon bagay nan pòch ou. Pou kore atizan yo, paske gen anpil pwodui lokal ki jele. Ok, gen anpil pwodui lokal. E la nou wè atizan yo ki vrèman mobilize, kòm dabitid. E n ap wè ke moun yo ap antre jele. Moun yo ap antre jele. Bon, nou kwaze Kazèk Fonfrèt, Mezonèv, e ou jele. Kòman w wè anbyans lan a yon jou de 15 out la? Monchè, nou pa ka pale de anbyans paske nou anndan yon kriz sosyetal. Lè w anndan yon kriz sosyetal, sa vle di lè sosyete a febli, se tout enstitisyon, tout sa k fè pati de sosyete a k febli. Lè w ap gade jele w te konnen an, yon semèn avan 15 out la, w t ap wè l sichaje, bote, yon bann ansanm de bagay. Lè w ap gade sou plaj la kounye a, w ap wè yon seri de brela sal, yon bann ti kay sou espas plaj la, espas anbyans lan. Sa vle di sosyete a, pwoblèm kriz sosyetal la vin enfliyanse tout sa n te genyen kòm valè yo. Sa vle di nou jwenn kèlkeswa enstitisyon ki t ap kenbe yo vin kraze kounye a. Legliz, lafanmi, lekòl. Ok, men, E nou gen yon jenerasyon kounye a ki vin pa kwè nan sa k rele edikasyon, ki vin pa kwè nan bote, vin yo vin reziyen, yo vin santorini toutouni. Ou konprann se? Ok, men la ou deplore le fèt ke nou wè moun yo sou plaj la nan sans sa. E èske ou okouran tou si ap gen anbyans sou plaj la? M pa okouran ap gen anbyans paske l pa vann e atravè laprès. Lameri pa fè pwomosyon pou yo kòm abityèl. Paske kite m eksplike w. Lè w vin jele la a, ou menm k abitye a jele, w ap wè se kòmsi se e nan tan nòmal. Se nan tan nòmal, pa menm yon samdi wikenn. Sa vle di gen plizyè bagay. Moun yo gen feblès ekonomik, yo p ap travay, yo pa gen kòb. Leta pa rantre yo nan lanbyans lan, sosyete a pa rantre yo nan lanbyans lan, yo pa patisipe. E lameri kòm premye enstitisyon pou ta vann anbyans lan, paske lè w di jele, fèt Nòtredam ou wè lè kay, yo toujou atribiye l a jele. Daprè se t ap jele n te konnen dantan an, stang t ap gentan ap fèt, yon seri de bèl ti medam a bèl ti tèt pantalon yo sou yo, ti mesye an pepa, bèl ti sandal yo, bèl ti mayo yo sou yo, ou t ap wè tout tab nèt ranpli. Sa vle di pouvwa dacha a Pa genyen. Moun yo pa genyen. Men mwen gen twoubadou la k ap ban anbyans. Men twoubadou a toujou la kòm bagay abityèl, kòm nèg yo nenpòt grenn moun konn chita. Se yon bagay, twoubadou a se pa pandan fèt Jele a l la. Se yon bagay abityèl, yon seri de gwoup òganize yo, petèt yon mwayen, yon estrateji pou yo fè kòb pou yo viv. Sa vle di, nan moman sitiyasyon peyi a ye, chak nèg k ap kouche, y ap reflechi pou yo wè kòman yo ka fè kòb pou yo viv, fèt yo egziste fò yo viv. Paske Jele, nou pa ka pale de fèt Jele. Jodi a 14 out, wi. Jodi a 14 out. Memoryal. Fè, m byen kontan nou poze m kesyon sa a. Jodi a 14 out, fè 1 an depi popilasyon Sid la anba nat sal, anba prela sal, anba pay kòk, nan sitiyasyon difisil. Lekòl pral ouvè, Chandler kòm direktè de pwoteksyon sivil, olye pou l ta chwazi pou resevwa tout èd yo pou ki te pou depatman ki te frape yo, misye prefere ap fè zafè pa l, ap bat pou l transfere direktè k direktè pa l, paske yon pwojè ki rele PGRAK k ap vini, yon pwojè de 5 milyon de goud, ap gen konstriksyon, ap gen akonpayman de ekipman ladan l, pou l met direktè pa l pou l jere pwojè a. Sa vle di lè ou wè, lè n rive nan sa, nèg k ap fè Leta avèk santiman, se pa sou baz de konpetans, se pa sou baz de kapasite, lè sa w pral jwenn sa n ap jwenn la a. Paske pou w jwenn avantaj ou, yon direktè k ap travay oubyen nan moman siklonik, ou pa ka di w ap leve yon direktè de pwoteksyon sivil, w ap voye yon nèg ki pa menm konn reyalite a. Se sa k fè nou kanpe an kwa. Jodi a nou te nan gwoup la avèk tout moun ki anba tant yo e nou fè memoryal la pou yo jodi a. Nou fè memoryal la, yon memoryal de mizè, yon memoryal de salte, yon memoryal de, paske se sa k reflete nou. Nou menm nan espas sa a, nou pa ka pale de nou mesye. Nou sijè, nou atribi de tout sa k pa bon. De pa ka manje, de pa ka abiye, de pa ka met gaz. Jodi a nou fè yon efò, n achte yon moto, n achte yon ti machin, nou pa ka met gaz. Si se pa efò nou fè mesye, jodi a nou te ka rann nou jele, ak ki gaz, yon galon gaz 1000 goud. Se pa yon peyi. Nou pa ka pale de peyi. Nou ka di yon espas kote yon ansanm de èt ki sanble ak moun k ap viv. Men nou pa gen tretman. Ok, Kazèk, n ap kontinye, nou jele, e mèsi paske w te akòde nou ti tan. E Pouchon, n ap fè yon ti antre. Hein? Bon la, e pa gen afliyans. Pa gen afliyans, men moun yo kanmenm jele. E Pouchon m panse se moman pou nèg al bese chalè a nan yon kokoye. Se moman pou n ale a bese chalè a. N al bon ti kokoye. Fò n jele se sa. Kokoye! Wi la. Non. Jele se sa, fò nou bwè kokoye chalè a atwòs. Ap ban nou kokoye patwon. Konbyen kokoye yo? Bon, 150 goud, 200 goud. Kokoye jele. Kokoye n te konn achte 50 goud pou son. Konbyen n ap pran pou sa? E men, an achte youn. Gen lajan sa, 50. 50. Ok, n ap pran ti kokoye avan. Pandan n ap bò swiv, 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 swiv. Mwen men nan pa m nan wi. Mwen men nan pa m nan wi. Mwen men nan nan. Oh, oh, pa konn konnen an. Hein? Hey! Ban 2 pou 50 non. Dega, ban 2 pou 50. Pa gen monnen pou n ba ou. Ay, nou pa ka pran nou peye sèvis. Oh! Patnè! Pa di sa non. Mèt ale. Pouchon. Pouchon. Retire monnen ki la. Mèt ale. Bon la. Nou bon kokoye pou n abese chalè a. Bon, pandan nou sou plaj la. Konprann? Foto nou. Fè vit, fè vit, fè vit. Bon la, n ap prepare kokoye, yon dezyèm kokoye. Kòman sa ye patwon? A kokoye yo jele. Kòman? Hum? Kòman ba yo ye menm? Lan lavant? Ya. Mwen gen anpil ki vann wi. Bwèt la te chaje. Kèk grenn ou vann. Men kokoye chè patwon. Kote w achte kokoye? Èske nan depatman w achte kokoye epi chè konsa? Imajine w ap manje, dizon w ap bwè yon kokoye jele, 150 oubyen 200 goud. Bon m bwè nan patwon. Gade Pouchon. Pouchon k ap bwè, enjoy li. Apre l fin bwè dlo kokoye li al enjoy nan nannan. N ap chache anbyans, men jele sanble ke bagay yo pa ko set up. Pa konn pou demen. Pa konn pou demen. A, prepare nannan kokoye a. Kidonk nou te mennen w jele. Nou montre w plaj lan kòman l ye. Nou montre w pon an. M panse l t ap bon tou. Wi, nannan kokoye pa m lan. E tab yo ki byen bèl Pouchon. Malerezman pa gen moun. Patwon, sa k pase ki fè manke moun konsa la? Pwoblèm ki peyi a wè. Pòtoprens konn la. Okap pa pran. Ti boy wè l wè sa. Pòtoprens konn la nèt. Okap konn la nèt. Ti boy wè l wè sa. Moun Pòtoprens pa ka vini? Moun lan menm dyaspora, dyaspora lè l vini, fò pou l desann pou pase la, Pòtoprens li pou l pase. Dyaspora yo pa vini ditou. E nèg Pòtoprens tonbe anba Bon, fè kèk foto la men. Fè kèk foto men. Nan, konbyen ane ou gen w ap vann kokoye la? Bouchon, a kontrè. Mwen moun yo toujou an te jele. Men, ou di w, alèz ou gen plizyè ane. Kòman sa ye ane sa menm? Depi sou Jovenel pa gen fèt jele? Ou di ou pran 4 an la konsa? Men mwen mwen wè ki bèl kokoye la. M gen twòp kokoye pou sa. M gen twòp. Ou konn abitye manje bon kokoye sa yo pou sa. Bon, n ap manje kokoye la. Nou renmen kokoye a. Nou ap tande mesye a di konsa li gen 4 an. Sa vle di ke depi an 2000, oh, depi an 2018, sèke sitiyasyon an konsa, e nou konnen anpil fwa, te gon peyi lòk, lanmò Jovenel, epi jodi a nou kapab di gon ratman gaz, epi gon kesyon Matisan ki bloke, e jodi a tou ki se yon jou ki ke m ka di ki make Gran Sid la. Ki se yon jou ki te gen yon tranblemanntè ki pase, ki te koz plis ke 2000 moun te mouri anba dekonb. Alo? M sou Jele, m ap vini wi. M ap vini kounya, m ap vini kounya. Mèsi, patwon. Vwala, fòk yo fini. Ala bagay plen moun, plen vant moun fasil mesye. Hein Pouchon? Bon nou te kontan la ansanm avèk nou. Nou pral kite. N ap lese plaj lan. Jan n ka wè la gen moun k ap pran plezi men pa anpil, pa gen afliyans. Pa gen afliyans men moun yo amize yo. Bon, n ap lese jele, nou ka wè tab yo vid. Tab yo vid. Manke moun sou plaj la. N ap pran direksyon lavil. Epi nou konn a 5 è gon mach. On mach k ap fèt an memwa de disparu yo. Ok, on mach k ap fèt. Yo ap kòmanse bò tanbou Okay. Yo pral ateri sou plas dam lan. Ok. Men la n ap lese jele. N ap rewè yon lòt fwa. Ok, pote nou byen. E m panse demen, demen nou ap la ansanm avèk ou, fè ou wè èske gen kèlke choz kanmenm k ap fèt, oubyen si tout bagay ap rete pla. Men bò kote machann yo, nou ka wè yo prepare deja. Babay, n ap wè yon lòt fwa.